Kèt mesye. Ya voye m anba forè sa la mesye, m pa si m fè goch, si m fè dwat. E sa m dwe fè non, si m ta jwenn yon moun la mesye, m ta pase m t ap byen pase sou moun sa la. Yo, pa bouje menm. Ah, depi m tande vwa sa m kontan wè ou menm ye monchè. Yo, fò pa ranse konsa non papa. Pa fè sa monchè menn. Ou te ka mouri la wi frè. Konn vwa gentan ban mwen m pa ka mouri paske vwa sa e pwoteje l t ap pwoteje m kanmenm. Yo, an pasan menn nou vin la, fanatik yo, depi nou wè vizaj sa nou konn kiyès deja, e n konnen n toujou fè kè n kontan. Alò nou gen 2 bèl pwojè ki nan wout k ap vini, dayè nou wè gen bagay, donk e nou gen yon pwojè ki m kapab di ki pral jwe nan forè, m kwè k ap gen avèk nou Prince Ti Bouch, k ap gen avèk nou Player, e n ap gen atis pa nou Topiyan avèk patisipasyon kèk lòt bèl atis. Donk toujou ret konekte a chanèl YouTube Prince Ti Bouch lan paske gen anpil bèl bagay k ap vini. E nou gen yon lòt pwojè ankò k nan wout k ap vini. Donk pwojè ke nou te gentan gen ki te lanse an, akoz de pandemi an k ap bay pwoblèm sitou nan zòn kote n ye an, nou te jis fon ti poze, nou pa t ka fè tounaj. Donk okou de semèn nan, n ap vini ansanm avèk rès epizòd yo pou ou, epi w ap jwenn kòmansman pwojè sa ki pral jwe nan forè a. Donk nou gen Player avèk nou ki vle di yon pawòl. Deja n konte sou sipò nou tout, chak grenn moun ki la. Deja pataje mesaj la, fè tout moun konn sa k pral vini an, epi ret veye. Menm jan m sot brake sou Player a, yon moun ou pa abòne, ou pa pataje, ou pa like. M ap vay nan tèt ou a. Poze, n ap vini, gen bagay. Hey guys, e menm jan ke m kwè nou sot wè nan intro videyo an, donk nou sot nan sur les lieux du travail. Alò nou sot mete les points sur les i, les bas sur les t. Donk tout moun aranje nou. E abòne a chanèl lan, toujou ede nou. Paske inik fason ou ka ede nou, ankouraje nou nan sa n ap fè an, se sèlman avèk yon abòne, pataje videyo. E nou menm nou pa pè kritik, paske kritik se yonn nan bagay ki ede w avanse plis. Donk nenpòt erè nou fè nan chak grenn epizòd, ou pa bezwen pè. Donk kritik lan p ap dekouraje nou, lage l nan kòmantè an jan li ye an, jan moun yo toujou di, lage l san filtè. E nenpòt sa ke ou wè tou ki fè w plezi, ou kapab lage l nan kòmantè. Paske nou menm n ap toujou la pou fanatik yo, n ap pran di tan pou nou kapab li chak grenn kòmantè, kit li pozitif, kit li negatif. Donk ou menm ki ka fè yon kòmantè negatif, n ap aranje sa pou pwochèn kòmantè w lan vin yon kòmantè pozitif. Donk olye ke nou resevwa 10 kòmantè pozitif, pito nou resevwa 9 negatif, nou resevwa yonn pozitif. Lè sa n ap fè plis efò. Donk jan w kapab gade an la a, nou nan forè an. Ok, nou nan forè an, sèlman nou pa konnen si gen bèt k ap manje nou. Donk eseye swiv tout epizòd yo epi pou kapab wè kòman forè an fonksyone, kisa k gen ladan l, èske gen bèt sovaj, èske m ap mouri, èske player ap mouri. Donk gwo koulèv la, m pè wi. Nenpòt jan sa ye, sa vle di gen anpil, anpil, anpil bèl bagay k ap vini. Yonn di lòt, ok, yonn di lòt. Donk pataje videyo yo pou nou sou Facebook, sou Instagram, ok. Donk lage link yo sou stati WhatsApp ou, epi pou kapab fè nou plezi. E nenpòt jan sa ye, n ap soti venkè anba koulèv yo kanmenm. Kanmenm, kanmenm. Donk, bon, m kapab di nou menm n ap viv Brezil. Jan anpil moun toujou di, Brezil se yonn nan peyi ki gen anpil, anpil koulèv, sitou m kwè pou nan zòn Amazon, jan moun yo toujou di. Donk, ou pa konn kote nou ye. Donk nou la nou kapab fè w viv yo. Donk gen anpil bèt sovaj. Sèlman rete konekte epi pou kapab wè sa k ap sòti. Donk jodi an e nou de ki la, nou te vin sur les lieux du travail, nou te vin egzamine bagay yo jan yo ye. Donk okou de semèn nan, w ap jwenn premye epizòd lan epi kontinite yo ap fèt. Mèsi, mèsi anpil. Donk se ou menm ki fòs nou, se ou menm ki ankourajman nou. San ou menm nou pa t ap rive kote nou ye la. San ou menm nou pa t ap gen anvi kontinye. Alò bagay lan se konsa l ye. Toujou la pou nou, menm jan ke nou menm n ap toujou travay pou ou au jour le jour. Merci, à la prochaine. Toujou ret konekte a chanèl la.